Monchè, eskize si m deranje w, but ou rete nan zòn nan oubyen pase w ap pase? M pa ret nan zòn nan non, pase m ap pase. Ou konnen m gen baz mwen nan zòn nan, m ap pull up sou yo. Ah, ok. Jan m ap gade w la, se kòmsi m wè w tou sanble fiti madanm mwen. E vre fiti madanm? Ya. M pa kwè sa w di a non. Ah, m p ap ba w manti, e fanm tankou w m apresye. Jan m ap gade la, w gentan nan sans mwen anpil, anpil, anpil. Pase m pa fin renmen lòt fi yo, men e fi kòmsi ki nan sans mwen. M plis kòmsi m ta renmen pou yo nan vi m, men jan m ap gade w la cheri, kòmsi m mèt tou di madan ta kou. E vre, fanm tankou m w ap chache, ou pa konnen, gen dwa yon bwat pwoblèm w ap chache pou tèt ou. Non, pou tèt pa m cheri, m gentan se yon pwoblèm. Sa vle di m bezwen lòt pwoblèm fè de pwoblèm. Ou konprann? Sa vle di m renmen fason w ye a, m pa nan. Ou gen dwa pa ka jere pwoblèm nan. E pa tout fanm ou wè nan lari a ou renmen ou ka genyen. Bon, souvan ou toujou di sa, bon, but m panse ke m pral yon kote, sa p ap deranje w si ke w ta ban m nimewo, but m gon baz mwen m pral vide kle a anba la, m panse ke si w ta al ansanm avè m oubyen m ta gen nimewo, nou ta fè plis konesans. Yo, m pa t di baz mwen w m ap pull up a moun, m p ap ka al avè w non, m ap ba w nimewo a, men sèl sa, gon jan lè w rele m pou pale. Bon cheri, m pa gen pwoblèm non. Ou konnen yo k pral ban m prensip a kilè pou m rele w, paske m disipline anpil. Mwen konn wè m louko nan lari a, m disipline anpil. E vre, m ta swete sa louko. Lè m nan baz mwen, moun pa deranje m, paske depi m nan baz mwen, plezi m ap pran. Ok cheri, kèt. Bon non. Bon, an palan de sa, ki non m met pou ou? Ou mèt mete Faka. Faka? Ya. Ok. M kontan wè w cheri. Pa gen cho non, baz. Ok. Gad bouda fanm nan mesye. Men fanm bezwen mwen. Wè sa la. Chak pòz yon fason. Chak pòz yon. M ap rele manzè pou mwen. M ap rele l lendi. M ap fè rankont ansanm avè l mèkredi. Bwa. Kòm ou di m ou te kouche, pandan w kouche lakay ou a, men se yon rèv ou fè. Kòm m pa gen pwoblèm a sa non, kòm Bondye ki Bondye li padone, se pa mwen menm ki lòm pou m pa padone. Men antoulèka, m pa ta swete w fè menm erè sa ankò. Pa fè l, tankou la m pa ta swete ankò pou w fè l avè yon lòt moun, paske l pa bon pou ou. Dakò? Antouka, mèsi paske w padone m, men m ale. Dakò. Mezanmi gad yon chalè. Depi maten nan lari genlè yo pa kite anyen mwen la non janm grangou mesye. Tèt chaje. Mezanmi. Genlè baby pa la. Chéri! Wi baby map vini. Vin pale w. Anchante cheri, kòman w ye, anfòm? Sa va. Kòman w ye cheri, kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm? Ah, m anfòm wi baby. E ou menm, kòman w pase jounen an? M anfòm cheri, men sèlman w te manke m. Ou menm tou baby. Tout sa w fè ou pa kite anyen mwen? Non cheri, m pa kite anyen pou ou non, jis m panse w t ap pran tan deyò, se te rezon sa ki fè m pa kite anyen pou ou, men m panse ke ou vini kounye a ou ka fè sa w bezwen fè a. Tèt chaje baby, toujou konsa, ou pa janm fè anyen pou mwen mwen menm. Men cheri, fò m fè yon ti repoze nan kay la tou. Wi baby, m pral regle yon bagay dèyè a pou mwen sa m ap fè. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou zanmi m nan. Ah ok. Kòman w ye baby? Mwen anfòm cheri, e ou menm? Mwen menm la. Bon m di w sa vle di ou k mare Destiny? Wi, mwen k mare l cheri. Kijan w fè tonbe la? Poukisa w di sa cheri? Non, m jis poze w yon kesyon dèyè Destiny gen bagay ou ka pa konnen, m konnen yo plis ke l. Men m konprann ou mande m kijan m fè tonbe la, men nan renmen, jisteman ou pa chwazi gad moun nan jan w renmen, jis renmen o nivo de kè, sa vin pèmèt ke m vin twonpe aprè, men Lanmou sa gen lò machin 100 fren, lanmou sa mal lago wi genlè. Sa k fè w di sa cheri, m ta renmen pou w ban m Oh, paske m konnen manmzèl yon ti lave zòn li ye, pa gen sèl. Sa gen dwa rive cheri l lave zòn, men m poko remake sa nan li, men m ap swiv toujou. E mwen k zanmi l, e mwen k mache avè l, e mwen k toujou gen de istwa si m pa rakonte m pa ka konnen. Sèl sa, si m te ou, m t ap swiv pou m wè lè l sòti, m t ap mete de koudèy pou m wè kiyès moun gen nan men l, paske m konnen manzè pa fidèl avè w pyès. Men cheri, okontrè, ou di madanm mwen pa fidèl avè m, men jis. Pa gon rezon ki jan m pwouve m sa paske toujou banm tan alè bagay sa yo. Lè m bezwen l tou, m jwenn li. Lè l di w l al regle yon bagay, se konn sa l al regle. Dayè mwen k mache avè l e mwen k besti l, si w wè m di w yon bagay, ou ka kwè m paske m plis konnen l ke ou. Ou menm k ap viv avè l la, moun ou panse w gen nan men w lan, e pa janm li sa, Jeff. Wi, m ka konprann sa cheri, men lè w gen yon fanm nan men w tou fò w fè prèv de li. E paske ou pa ka ap jennen l. E si w jennen l, li p ap alèz. Men m panse ke se li ki pou konn tèt li, paske m pa ka twò jennen l dekwa jous pou mwen m tou pou m pa viv anpè. M panse ke lè w pral nan limyè sa, lè w pral konn reyalite a, menm ou, w ap regrèt kote w te foure tèt la. M panse sa cheri, m p ap regrèt sa. W ap regrèt? Non. Ebyen m panse pwochèn fwa w ta wè m ankò, w ap di gade sa besti a te di m nan e verite. Mwen m plis konnen l ke ou, m avè l lontan, gen bagay l ap fè nan lari a, m konn yo, men ou pa konn yo. Sa w genyen? Kòman? Poukisa w ap pase la w fè kòmsi w pa renmen m? Èske se yon zanmi m ye pou ou? Ban m di w, ban m pale ansanm avè w, poukisa w ap fè sa? Bon, pale, sa m pral di ansanm avè w? Kisa m ap fè w la? Aprè tout sa w te fin fè m yo, kòmsi ou te panse m t ap toujou griyen dan avè w? Sa vle di w pa ka menm tande m menm pou yon segonn? M pa bezwen tande w, m pa, wè, ou konn sa k pase? Si w pa vle m rele anmwey, men vòlè anvayi m la, silvouplè, debare chemen m, ok? Kòman, kòman bay vòlè a? Men, Stanley w ap di bagay sa? Stanley, m te enpòtan pou ou. Stefania, pa fè sa. Tande m, tande m cheri, tande m. Ou pa ka ban m yon minit, ou pa ka ban m yon minit. M te enpòtan pou ou. Ou pa janm pa enpòtan pou mwen non cheri. Ou pa janm pa enpòtan pou mwen. Stefania, ou pa ka ban m yon segonn jis pou menm tande m menm? M p ap tande w, ou pa gen anyen w ap di m la pou m tande w. Shit man. Epi tou, konn sa k pase? Ou wè zòn sa l pa manyen anyen frèt. Ou wè sa m ap di w? Si w pa vle m rele anmwey pou m fè yo vin tire w pou vòlè la, voye w sou chemen m, oke? Ok Stefania, pa gen pwoblèm. Tout sa men, tout tenten sa k ap rive m la menn, pa ko konplis nan bagay sa menn. Paske m pa ka ba misye yon kòb pou l fè yon bagay mwen. Paske misye pa janm fè anyen menm. Paske si l te fè sa m te ba l fè a, m pa kwè manzè t ap janm refize m konsa menm. Sa se yon wonte li ye la menn. Kounya pou Stefania pa ka fè yon segonn pou l ap tande m mwen menm Stanley. Mwen k rive nan pozisyon sa la menn. Shit man. Fò m al tcheke Taco wi menn. Yo, vin ba nou.